Dezyèm pati videyo dam ki te kite pitit li sou machin lan. Ebyen dam sa te pran kòb mari l te voye a l al achte rad. Lè l rive l ap achte rad konsa yo te fon kote pou yo mete timoun, li pral depoze pitit li a kote a epi l ap kontinye achte rad. Ebyen se konsa gon lòt dam ki pral parèt avèk on lòt timoun li mete l menm kote a tou epi l kontinye achte rad. Se moman l fin achte rad li pral pran on timoun men l pa menm gade ebyen l pran on timoun ki pat pitit li a ebyen l ale ansanm avè l. Ebyen lè lòt dam nan vini, li menm li pase l fin peye, ebyen l t al a lòt pitit la san l pa konnen. Lòt dam nan pran pitit li, li menm l ale tou, l al jwenn zanmi l yo, se lè sa l rive l anbrase zanmi yo, l ap montre yo bèl rad ke l t achte. Men l pa t janm wè ke pitit la se pa t pitit li. Pitit la t ap kriye yon moman konsa, l t ap voye zye l pou l gade pitit la, men l pa t janm wè si pa t pa l la. Se konsa yo te antre yon kote y al abiye, yo pase kontra pou yo soti pou y al nan restoran. Ebyen, yo ta pral abiye konsa, lòt dam nan li menm, Li te voye je l pandan l nan wout, li wè se pa t pitit pa l la, ebyen l te kouri tounen kote l t achte rad la, l te di dam nan, gon erè k pase m, ede m silvouplè. Mwen pran pitit ki pa t pitit pa m nan. Dam nan te di, ebyen, yon sèl fason m te ka ede w se gade nan kamera a. Men dam nan t al gade nan kamera a, l te esplike l kiyès ki te pran pitit la. Li te di kijan pou l fè. Dam nan te rekòmande l ale nan lapolis al repòte sa. Rapidman, li ta pral nan lapolis pou l al repòte sa k te pase a. Lòt dam nan te nan yon restoran konsa, yo te chita, yo te gade, yo wè de nèg ki te parèt, yo te kontan anpil. Se lè sa a li pral pran pitit pa l la, l mete l anba tab la, l sere l, li di pou l pa entewonp li. Se konsa l te kite l la, ebyen l te sere l. Ebyen, lòt dam nan menm t al nan polis, lè l rive, polis la di, bon, sèl bagay nou ka fè pou ou, se yon videyo w ap ban nou an, n ap mete l nan entènèt la, konsa, y ap gade l sou televizyon, n ap ka jwenn pitit pa w la pou nou ba ou l. Yo te asepte. Sèvant lan ki t ap mache konsa, l te pran telefòn nan pou l gade yon bagay, li vin tonbe sou yon videyo kote yo t ap chèche patwòn nan. Li menm ki konnen patwòn nan se yon move moun, li te tou deside ede polis yo rankontre patwòn nan. Li te kouri nan lapolis, pandan l t ap kouri konsa, l ta pral rankontre avèk lòt dam nan avèk menm pitit patwòn nan. Ebyen lè sa a, l te mande l kote li jwenn pitit sa a. Se lè sa a, li ta pral rakonte polis yo, l te di yo manzè se yon move moun vre, paske l te tande l fè plan, l te di l ap sot avèk zanmi l yo, l konn kote l ye, l ap mennen yo la. Manzè t ap bwè konsa, men gen youn nan mesye yo ki te wè yon videyo, l te montre manzè l, li wè se manzè ke polis ap chèche l, li te di l sa. Pandan l di l sa, manzè di l pa fè oken krim, kòman polis ta fè ap chèche l? Ebyen se konsa li menm, mesye yo di nou p ap rete manje, bwè ansanm avèk kriminèl, nou retire kò nou. Nèg yo te kouri, men sèvant lan te gentan parèt nan restoran, l te di polis yo men manzè. Manzè te di kisa l fè, li di l pa fè anyen. Konsa dam nan pral pran pawòl, li di l ap chèche ti pitit la, lè l voye je l, li di men pitit la anba tab la. Lè l wè kote manzè sere l, li esplike polis yo, li di se maltrete l ap maltrete l. Li itilize pitit la pou l fè kòb sou mari l, li pa vle okipe l. Ebyen, li te di polis yo tout sa manzè te fè, ebyen yo te tou mete l anba kòd, yo pral mete l nan prizon kote yo p ap lage l ankò. Se lè sa a, pandan l te nan prizon, l wè mari l parèt a pitit la, li te kouri leve, li di, Cheri, silvouplè, mete m deyò, m pa fè anyen ki mal. Li di, Silvouplè, lage m, lage m. Konsa mari a te pran lapawòl, li di, Gade, ou wè sa k pase, ou pa fè m anyen? Pandansetan ou itilize pitit mwen an pou fè kòb sou mwen, epi tou ou mete pitit nou an nan risk kote l te ka mouri, epi ou di ou pa fè anyen toujou, ou sanwont anpil wi. Gade, m ap kite w la pou w mouri, pase tout lavi w nan prizon an, w ap pouri kote w ye a, m p ap mete w deyò. Mezanmi, se lè sa a manzè te dezespere, l te kouri tounen al chita, li t ap kriye, rele amwe, rele mari a pou ede l. Abòne, pataje, like, kòmante, n ap retounen.